ti zanmi. Koulè w konsa w ret nan lespri m. Ban m verite boo. Ah, m pa ba w manti plis, depi wè m di. Ou konnen m alèz avè w, m pa ba w manti, pa bezwen m ba w manti. Ok. Ebyen ok, m pral fè sa m wè fè pou pati a. Mwen dakò. M pito kanpe. Mwen dakò plis. E ou menm Jenny, ou pa janm sonje manman w menm? M pa janm tande kote w ap pale ansanm avè l yon jou. Ou pa janm sonje? M sonje manman m wi. Dora toujou pale avè m, men li pa janm fè m pale ansanm avè l. Ou ka wè w pa ka sonje vre wi. Pou jan m di w sot andeyò la, w parèt ou byen fre, ou byen bèl. Kounya menm m p ap nan ide w ankò. Non, manman m toujou nan ide m paske se li menm ki te pote m 9 mwa nan vant. M pa ka bliye l, nenpòt kote m ta ye a, m ap toujou sonje manman m. Menm si m te nan mizè. M pa swete bliye. Se pa kon m ap limen an kounye a pou m vin bliye manman m. Wi, bonswa. Mwen la, m anfòm. M tande w. Pa pase non. Dora ki pa fè m pale. M pa konnen non, Dora te soti deyò a, m pa konnen. Ah, Dora pran fi avèk tout bòpè l, li sot lèd, li antre lèd wi, ou menm. E li konnen, m pa konnen. Èske manman m te konnen? M pa konnen non. M te chita deyò a, m wè l soti, li pa t di m kote l ale. Men Jenny, nou pa ka chita lakay la la, non, fòk nou soti. Kilè w ap deside soti? Nou chita la la. Wi, nou chita. Bonswa. Kot Tati Rose, li pa la? Li anndan wi. Tati! Tati! E ou menm kwa, kòman ou ye menm? A nou pa twò pile mal non, n ap bouje nou pa konnen. Oh, m pa lakay mwen plen moun. Bonswa. Kòman nou ye? Wi, Tati, se jan m di la. Kòman nou ye? Nou anfòm? Kòm m wè de moun prezante, m pa konn kiyès nan yo. Dora. M kontan wè nou. Mèsi, nou menm tou. Avan tou nou kòmanse pale, nou va bwè yon ti dlo. Ah, ou konnen kòm tanperati a wo, ou ka mennen yon ti dlo jodi a. M deja bwè ti dlo, mèsi. An palan de sa. Dora, Dora, Dora pran pòz son bon timoun li ye depi tan Dora te gentan gen mennaj. Hum. Nèg sa se mwen k pou pran si m pa ka manje manje a m ap gate. Ebyen Dora nou lich. Non pa m se Innocent, so m se yon peyizan, m t ap viv andedan ansanm avèk manman m avèk papa m. Kounye a, m deside kite andeyò vin fè dezan lavil ansanm avèk yon gason. E vre? Wi. Kisa mesye sa ye pou ou? Mesye, pou m di w, se tankou frè m, zanmi m, zantray mwen, boul grenn mwen. M felisite nou dèske nou te mande pou nou, men. Nou fè jès la, nou prezan apremidi. M gen kèk kesyon m bezwen poze. M ka poze w kèk kesyon? Wi, san pwoblèm, mwen pa bezwen. Ki kote paran w ap viv? Paran m se menm kote ansanm avè m Dora. Mwen felisite nou, Dora t ap pale m de nou, mwen felisite. M te mande pou m te fè yon seri konèt avè w. Te konnen kounya se avè m li ye pou mwen. M pa ka kite l lib. E dèske l te mete m okouran de relasyon ou menm ansanm avè l. Men m ta renmen konnen èske se mwen menm ki premye fè yon ti chita pale ansanm avè w? Èske paran Dora te gentan fè sa? Non, pa anvan, wi. Anfèt, kòm nou te andeyò ansanm, e paran sa, nou pa m konnen sa ka rive kounya, m pa ka tankou pou m nan vil la, pou m pa ka wè l. E m felisite w tou paske pou mande pou rekonèt mwen. Paske si toutfwa l ladan l, e si tankou m bezwen l, fò m ka wè l. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ta swete nou konn kòman n ap jere relasyon nou, pou nou kenbe relasyon an paske se de timoun nou ye, si toutfwa nou met paran okouran de relasyon nou, m panse se yon bèl bagay, men m ta swete nou kenbe tèt nou, konn kòman n ap jere relasyon nou, jis pou malè pa rive nou avan lè, dakò? Dakò, mèsi. Ebyen m ap fè yon ti kite nou la, n ap vin pale. Mwen felisite nou dèske nou te ban m vizit la toutswit la. Dakò. Lout m bezwen anndan. An pasan, Jerry, kòman w ye menm? Mwen anfòm, wi. Ah, sa w rive la? Ah, sa k fè sa? M sonje. An pasan, kòman w wè mwen menm? Ah, m panse l byen. Dèfwa m te, lè m pa gen m fè kò de kè. Men, m kwè m wè l apeprè de fwa. Kounye a, Biba, pa di m jan m te kite w andeyò a ou toujou konsa. Kòman sa? Kijan w te? Ou toujou renmen ti manje. Ah, ou konnen nèg kòman sa ap jere distans, boots la. Men m vrèman yon jan sexy, wi. Ale, e nan rès ti manje m pa di non. M pa santi m alèz, non, paske m manke manje. Ou konnen m pa la, m pa jwenn rès manje m yo ankò. M wè lè m te la ou te gwo, kounye a m pa konn sa k pase non, m pa ba w manje. Ah, manmi, kounye a ou konnen chagren, e ti kal manje li pou ye. Ou konnen nou pa la, ti kal manje li pou ye. Sa li ban m yo pa ka fè anyen pou mwen, podyab. Ou konnen m manje. Kounye a jan w viv, bon, ou pa jwenn manje ankò. Non, monchè, m sonje w, wè. M te konn fè w ponn. Ou pa sa, m te rekonèt ou, wi, Jenny. Gad jan w bèl. Wi, se tou nòmal pou m bèl, m lavil kounye a. E ou menm, konnen sèl bout pantalon tache ak bay bannann pou m mete. E pa konsa. Depi lontan wè m te konn. Men pou stil sa m pa t renmen l. Mwen plis renmen stil andeyò yo bagay sa. Yo fè m pi byen. Ou plis renmen bout pantalon tache yo pou di. Ou pa wè yo konn fè m byen. Byen kanpe, byen swag. Èske se ou te konn gade mwen an? E ou ka di m sa. Kounya ou pa di non, ou konn boule nan glas? Kòman? Si m konn fè kisa? Ou konn boule nan glas? M konn boule nan glas, wi. Antoulèka, m te kontan wè w kanmenm. Menm mwen m kontan wè w. M te byen sonje, kòm ou lavil la, n ap toujou la wè. M pa konn, sa pral depann de manmi an, m pa konn kijan l ap pran sa. Li pa gen pwoblèm. Paske depi ti inosan ap toujou vin la, m pa. Men ap toujou gen manje. Wi, ou mèt pase, m ap kite l. Moun lavil pa bay moun anpil manje non. Wi, m ap kite l. Si yo ban m 3 kiyè, m ap mande, m ap kite l. Ou konn ap ban manje 3 kiyè? Apa sa, kòman w ye? Kòman w pase jounen? Kòman w kite memwa yè? Kòman w wè manmi mwen? Depi lè m vini an, m pa gen chans pou m al wè l. Kòman w wè l ye? Ah, tout moun anfòm, non, kòman? Se mwen menm, mwen tou, m poko ale depi m vini an, non, men m gen pou m ale. Sa vle di depi lè w vini an, pa janm, si wè la, wè la, nan tristès, non, mwen m sonje. Non, lè m te anlè a, m toujou asire m. Oh. Ah, ok. E manmi an, kòman l ye tou sa? Tout moun anfòm, non, tout moun anfòm la sa. Bon, desann la, m deja rive. Non, mèsi. Ou konnen, m andeyò, m twò pa manje kabrit an. E sa m konnen pa t ap veye manje sa. Apa sa, sa di m pandan m gentan ale a la ke m gentan gen M konprann sa m vle di a. Ah, pa met sa nan tèt ou. Bon, m te di w, de lè m di w m renmen w, m renmen w ak kè. Ah, ok, m konnen sa, men ou konnen m toujou sou paske ou konnen kòmsi gen de m mete mayi nan solèy kòmsi veye pou. Bon, sa e dou, ou sipoze siveye, men met sa nan tèt ou. Ou mèt fè m konfyans. Ok, m fè w konfyans. Ok, apa sa, nou prale kounya paske m pral fè bagay ki pati. M kwè kounya m prale la. Jenny di, nan di sa mwen tande, di l ap vini m al mete l dòmi. Ou te manje? Wi. Wi. Ou konn se domèn lòk. Sè. Freo. Ban m silvouplè. Sa m di w la pa, li pa two anpil bagay non. Men ou konnen e ou te pale avè m de bagay Dora, ou te di konsa e pou Dora te vin, pou te ka rekonèt Dora. Men m te chache kote l rete, m te jwenn avè l nan lari a. So, m te di l sa, kounye a m te vin di w sa pou m konnen ki lè w ap disponib pou m te ka fè l vini. Ah ok. Ebyen pa gen pwoblèm non. Paske nan moman sa yo m pap sòti. Nenpòt lè ou renmen m ap la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ka vin avè l demen. M ap la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. E demen si Dye vle m ap pase dèyè Dora pou m ka vin avè l. E an pasan, tande granmoun nan deyò? Wi, m pale ansanm avè l. E li menm, m ap eseye rele l, m pa ka jwenn li. M pa konnen si se Natcom k ap bay pwoblèm. Epi talè a m fenk sot ap pale avè l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap pèsiste toujou, m ap gade si m ka jwenn li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pran chanm nan. Dakò.